Bonjou, bonswa tout moun. Pa bliye sou chanèl Zin for Life la, nou la pou n ba w ti nouvèl ki yon ti jan konsène nou, ansanm avèk kòman pou ou trete po kò ou e cheve ou. So, yep, depi yè maten nou wè yon nouvèl k ap sikile sou entènèt la ki di ke jenòm sa nou sot ap gade la a tiye pwòp mennaj li, on dirait que se paske demwazèl la te deside pa t sòti ansanm avèk li. Yo menm di ke li te gentan kite avèk li, se te ex li. So, demwazèl la pa t vle ansanm avèk li ankò e misye te vle sòti avèk li, li di non. N ap mande kòman yon moun fè gen kè ak kouraj pou pran yon kouto dirèkteman pou kapab pike yon moun ki anfas ou pou w ap gade san, epi pou sa pa fè w anyen. So, demwazèl la mouri Kanapevè, li te rive lopital men li pa t gentan jwenn e souf de vi, li te gentan mouri. E mezanmi, bagay sa vrèman tris. Kòman lemond ap avanse pou gade yon pwòp jenòm konsa pou deside al fini rès vi w nan prizon akoz de yon zak malonèt konsa. So, gen anpil fi nan lari a, si te sòti ou te anvi sòti, ou te ka chwazi yon lòt moun, men nèg a sou ti dam nan te ba l pwoblèm jiskaske l arive tiye li. Moun nan kapab di non, paske moun nan gen chwa, li gen desizyon, so ou pa oblije tiye l pou sa. E, ann pale serye mezanmi, fòk nou konnen ki chwa ke n ap fè. E aprè tou, tout moun gen desizyon. Jodi a ou ka, menm si nou ka mennaj ou damou, ou ka deside di konsa ke ou p ap sòti jodi a. M pa kwè ke li yon pwoblèm pou moun nan gentan jis rive pou l wè se lanmò ou merite paske ou di non, oh no. But m pa ka konprann bagay sa, ede m konprann timoun. So yo di konsa ke yo gentan arete misye, li nan men DCPJ. N ap tann nouvèl yo pou n kapab konnen kisa k te pase reyèlman e poukisa li arive tiye bèl demwazèl sa n ap gade la, jwenn lanmò li yè. Apèn ane a rantre mezanmi pou se move nouvèl sa yo n ap jwenn, vrèman, vrèman sa bay lapèn. Oh my God. Oh, pa bliye abòne, kòmante, kite yon like. Epi pou n pataje ide sou sa k pase a ki vrèman di e ki te ka rive nenpòt nan nou. Pran prekosyon timoun, lavi a pa fasil, deyò a pyeje.